mesaj. Non, pa panse sa mal. M pa t wè si telefòn nan t ap sone, li te sou silans. An, ebyen men mwen devan lakay ou a wi, m pote pafen an pou ou avèk krèm nan. M ap tann ou kounye a pou vin pran l. An, ebyen dakò baz. Bonswa. Kèt mesye. Bonswa. Ey, jèn gason m ba nou silvouplè. De kesyon m ta renmen poze w men pa panse sa mal non. Sa pral depann. A tout moman ou mèt poze m yo. W ap travay? Non. Ou gen madanm? Poukisa kesyon sa? Se pa pou anyen. Bon, m pa ka rete konsa w gade m di si m gen madanm. Non, m pa gen. Si m fè w yon kado, w ap kontan oubyen w ap fache? Non, m p ap fache. Ok. Jis m ap fè w kado yon parfum avèk yon deodorant. Men ou mèt chwazi youn nan, ok? Kiyès nan parfum sa yo ou renmen? Ou mèt chwazi youn nan yo paske se, non, men deodorant. Ou mèt chwazi youn nan yo paske se mwen k ap fè w kado a, men menm lè sa ou gen chwa pa w. Ou mèt chwazi youn nan yo. Non, se vann w ap vann. M pa ka, e si m chwazi sa k pi chè a? W ap fè m kado, nou fè m kado, nou fini. Bon, m fè w kado sa paske sa santi bon anpil. Mèsi. Men poukisa w oblije ban mwen yo, se vann w ap vann? Èske e pa te plis w ap fè, non? M jis fè w kado l, se paske w pase la, m pa respire yon bon lè. Mèd, ou mèt Ou mèt fè. Oh, kòman sa, ou pa respire yon bon lè, sa k fè sa? M pa byen pran sant ou. Ou pase la, ou sant ou pa nòmal ditou, ditou, antanke yon jèn gason. Wi. Ou fè fanm frekan, mesye. M panse se yon bon bagay. Chak vouzan avè bagay ou. Ou t al dòmi a chen?